Bonswa tout moun ki sou rezo a k ap swiv show sa. Jodi a se avèk anpil plezi pou nou antre lakay ou pou nou vin prezante w All I Know Show. All I Know Show s on show ki pase chak dimanch 3 zè a 5 è sou chanèl sa. Ke Zazou Production prezante nou All I Know Show. Jodi a se 30 novanm 2025, se avèk anpil plezi pou nou prezante w li. Pa bliye show sa li posib gras avèk Paradis Barbershop epi avèk Zazou k ap fè manèv teknik yo avèk tout staff la. N ap pran yon ti poz, n ap tounen talè. Depiw tande dimanch lan rive, mete mont nou sou bon lè, depi 3 zè pou rive 5 è nan aprè midi, rezo a branche, a li pa lòt ke All I Know Show. De retour après la pause, mèsi paske w te rete branche. Jodi a 30 novanm, se twazyèm sòti emisyon an. Nou rantre lakay ou avèk show, show, show peyi a, show Igwe a ki gen tout animasyon yo ladann epi ki gen vwa peyi a nan men l. Jodi a la nou gen yon gwo bout tonton gason avèk nou ki se Zo Fegens. Sa avèk anpil plezi pou nou prezante w li. Zo Fegens, kòman w ye? Nèg anfòm, gran paran. Sa k fèt? Chè, jodi a se avèk anpil plezi pou nou resevwa w nan All I Know Show. E jodi a w nan All I Know Show, kòman w santi w la? M santi m alèz, m santi m lakay mwen. Se fyète m sa pou m patisipe nan show sa ki fèt chak dimanch. Pou mwen menm m wè se yon bèl travay k ap fèt e m swete nou kontinye avèk travay la, pa dekouraje. Yes. Pi devan, n ap wè sa n ap fè a. Ok, bon bagay. Mezanmi, se avèk nou Zo Fegens ki nan kay la la. E bon, nou pral konn kiyès ki Zo Fegens, petèt gen anpil moun ki wè Zo Fegens, yo pa konn kiyès ki Zo Fegens, atribisyon l nan kominote ayisyèn nan e nan nivo artistik, s on gwo gwo bout tonton gason. E Zo Fegens, di nou non, di moun yo an kèlke mo byen rapid, E kiyès ki Zo Fegens la? Paske yo wè Zo a, yo pa konn sa Zo ap fè. Sa di yo kiyès ki Zo Fegens la? Gran Zo Fegens, pou byen di w frè, mwen sòti Ayiti m vin isi. Se yon bagay ke m te konn fè depi Ayiti, pwomosyon, òganize pwogram nan. Yes. E pandan m isit Repiblik Dominikèn, m aprann fè bagay sa. Rezon, te gen bal Marabou Café alepòk, Big Al Celo, te gen Salomon, Nason, se nèg sa yo ki te konn ap fè pwomosyon nan vil la. Men mwen m te toujou nan Marabou Café avèk yo, m ap swiv tout bagay. Vin gen Ti Sourit Big Al Celo, m antre nan game nan. Men pandan m nan game nan, m pa fè l menm jan ak nèg yo te konn fè l la. M update bagay yo mwen menm. Ok, ou vin ak pwòp enspirasyon pa w. Ok. Ou konprann? So, depi lè a frè, Igwe, tout pwogram k ap fèt, depi w di Zo Fegens, ou di vwa pèp la. Ok. Ou konprann sa m di w la? Ok. Men, nou wè Zo Fegens, tankou, kote w jwenn non sa a? Sa k enspire w non sa a menm, Zo Fegens? Kote w sòti ak non sa a? Ou sòti Ayiti a tout Zo Fegens ou, oubyen isit Sendomeng ou vin pran Zo Fegens la? Non. Ayiti, vrèman non an, lè m te Ayiti, e pa lè m te Ayiti, non pa m, se Fegens. Ah, ok. Non fanmi an e Laurent. Ok. Men an Ayiti, m te gen yon sounon bagay paske m te gen foli rapè, nou te konn ap rap nan zòn nan, yo te konn rele m Heineken. Ok. Sa se non atis mwen, m te konn rap. Ok. Ou konprann? Yo te konn rele m Heineken. Sendomeng, e pandan m vin isit, mwen gen Zo Fegens Production. Rezon, m gon patnè, misye big mwen, Keloke Zo Blond. Misye te gen yon klèb Igwe a la, e mwen ki te responsab li pou li. Misye rele Keloke, men li se Zo Blond. Pandan m anndan klèb la n ap fonksyone, bagay sa yo, e mwen ki te responsab klèb la, m chwazi met Zo Fegens lan. M vin met ajoute Zo a, ou konprann sa m vle di w la? Ok, ok. Men se pa Ayiti m sot avè l. Ok. Ou vin wè l nesesè, fòk gon zo. Yeah. Ah, ok. Ou konprann? Yes. E, epi, la nou wè e nan lari a, sitou gon yon gwo pwogram, yon gwo bout atis ke nou tout nou konnen l, gen anpil moun ki tande mizik atis la, e ki petèt pa kenbe non an, se Snakey Boy. Snakey Boy. Snakey Boy la, e nèg k ap tante a. M santi m tante. Non, misye, le 5 desanm, misye pral tante medam li nan Lira Club. Ou konprann? Ap gon bèl pwogram 5 desanm. Ya. Ou konprann? Bon, lè n gade nou wè gwo pwogram sa yo, depi gon gwo pwogram ki tonbe Higüey, li pa lòt ke Zo Fegens. Pale nou non, pale moun yo enpe de sa k pral genyen nan liy atistik ou menm, fason ke ou ye nan pwomòt ou a, e kiyès menm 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 ki deyò, ki ansanm avè w, ki fè w toujou gen kontak, lè yon atis vini se nan men Zo Fegens ou wè flayèz k ap depoze tout kote, k ap di w men bòdi k genyen e k ap di la le 5, sa vle di le 6 la, tout DJ k patisipe ka achte machin. 2 desanm, Yes. Lawrence Night Club, gon bèl pwogram. Bay moun yo pwogram yo. Gon bèl pwogram 2 desanm, kote n ap jwenn tout DJ nan vil la nèt. Ap gen DJ k ap soti Babalo, Punta Cana, Belong, ap gen DJ k ap soti Las Americas, DJ Higüey, DJ ap soti tout kote nan Lawrence Night Club. Sa vle di, DJ k chanpyon an, 3 desanm l ap ka achte yon ti machin. L ap gen kòb nan men l. Nou tande, redi ankò. DJ k chanpyon an, 3 desanm l ap ka achte yon ti machin. L ap gen kòb nan men l. Nou te pale yo. Pwogram sa ap fèt nan Lawrence Night Club, madi k ap 2 desanm. Ok. Sa k gen zòrèy tande. Se yon bèl pwogram l ap ye. Ok. Li pa chè, 600 pèso. Sa vle di la, si nenpòt DJ k santi l gen brenn li, se rele pou l patisipe nan pwogram nan. Klè. Si w gen yon nimewo ou ka kite pou yo, pou moun, e non sèlman tou moun ki ka kontinye bezwen w pou fè pwomosyon, epi tou si gen yon DJ tou k bezwen patisipe nan pwogram nan, èske w ka kite yon nimewo pou li? Li fasil. Ou ka rele m sou 8 29. Pa gen bagay nan men moun yo non. 8 29 3 15 72 29. M ka di, nan peyi m ap viv la, 8 29 3 15 72 29. Yon bagay ki fasil paske yon bèl pwogram l ap ye. Ya, nenpòt jan Zo Fegens ba ou, ou panyòl degaje w. Yeah, yon bagay konsa. Ou a degaje w, ok. M apresye travay la tou. Yes. E mwen menm m ap ba nou sipò m. M pwomèt nou m ap ka mennen lòt atis vin patisipe nan show a. E gen plizyè lòt pwomotè nan vil la. M ap mennen yo. Paske se yon bon travay n ap fè a. Fò m ankouraje travay la. Ok. E bon, pa bliye nou nan All I Know Show. Show sa li posib toujou avèk Paradis Barber Shop. E pa neglije tou si gen yon moun ki bezwen e menm patisipe nan konkou DJ a e menm ou bezwen kat nan pwogram lan, si w pa rele sou nimewo Zo Fegens lan, ou ka toujou rele nan 8 29 9 40 55 47 e pou tout enfòmasyon ki gen sou pwogram nan. N ap pran yon ti poz, n ap tounen talè. De retour après la pause e nou tounen pou yon show pi rèd. E Zo Fegens, di nou non, èske Zo Fegens kòmsi li gon li gon fi ke li gon fanmi, li gen pitit, li gon fi li estab avèl oubyen Zo Fegens son nèg kap ki a mennaj, kap bay kou nan lari a, sak pase? Gran, wa pa gou bagay lajan li a. M gen 2 pitit fi. Ok. M gen 2 pitit fi, men gen youn Repiblik Dominikèn ansanm avè m lan, lòt la aletranje. Ok. Ou konprann? Yeah. Men, m selibatè. Oh! San filtè, m selibatè. Ok, men. M soltero, m soltero. Ok, men èske pandan ou selibatè a, e kòmsi ou santi w alèz, ou alèz konsa, li nòmal? M santi m alèz. Èske kòmsi ou te ka menm ankouraje, bon, mwen pa menm Zazou Production k ap swiv la. Non, m pa ka ankouraje nou, paske m pa konnen. Oh, men si l bon, si l bon, m pa vle, m pa vle, m pa konn si nou pa gen moun nan vi nou, m pa vle pwoblèm. Ou konprann? Si madanm nou ap gad show a la, yo va di Zo Fegens sa konseye mari l, kite l, bagay sa, tou sa, li p ap bon pou mwen. Ou konprann? Mwen menm, m selibatè, pa paske m vle kòmsi selibatè non. So, daprè esperyans ke m fè, m chwazi ret selibatè nan moman. Ou konprann? Men se pa yon bagay ke m ap ret konsa pou toutan. M pa konn si w konprann non. Ok, ok. Ya, se nòmal. E nou te gen avèk nou kolaboratè nou Zo Fegens, e ki te pase nan kay la, jis pou l te anonse nou, e non sèlman e pou l te pase ba nou vizit la nan kay la, epi pou l anonse nou kantite pwogram li gen nan djakout li e ki Ki gen pou desanm nan, pou desanm nan. Pou desanm nan, n ap kòmanse 2 desanm, n ap Otrabanda, Lawrence Night Club, e la n ap ye. N ap jwenn yon pakèt bèl DJ ki vrèman fò. Ou konprann? Èske avèk toujou DJ, avèk toujou atis? Non, pwogram sa p ap gen atis la ladan. Ok. Sa se yon konkou DJ li ye 2 desanm. Ok. Atis la ap la 5 desanm nan li a. Ok. Ou konprann? Nan Lia Club, 5 desanm. Exactement. Vin tante 5 desanm E m ap di nan Lia Club. Tout moun k ap swiv Zofegens, de lundi a dimanche, nan Level One e la m ye paske se club sa m pwomote, de lundi a dimanche. Level One, Papito Level One. Ok, bon bagay, ou lakay ou ouvè kò ou, ou nan show ou. E pa bliye, m pa ta vle nou antre nan game solitè la, paske pou ki rezon lè nou selibatè, m ap di nou yon bagay, yon nèg ki selibatè, li gen, li kòmsi, kòman m te ka di w sa, li gen twòp fanm pandan w selibatè, ou konprann sa m vle di w la? Oh. Ou gen twòp fanm pandan w selibatè. Ou konprann sa m di w la? Bagay serye, bagay serye. Lè w pa gen madanm lakay ou, men ou gen fanm pase fanmi lè w selibatè. Ok. Mwen m pa t konn pati sa non, Zazou Production. Il faut vakabon anpil. Ok. Paske tout kote ou pase, sitou si w se yon nèg ki rèd, ou gon non k ap kouri nan vwa, nan zòrèy medam yo. Ok. M ta renmen konn kiyès ki Zo Fegens, kiyès ki Zazou, w ap rejwenn mwen a sa m ap di w la. Rapid vit, depi non w site, gen fanm nan ki ta renmen fè yon ti tan avè w pou l wè kiyès ki Zo Fegens. Ok. Pou l pou l pou l pou l pran w kouran. Sa vle di l pral di yon lòt zanmi l. Yes. E, anben, nan ka sa, e Zo Fegens, bon, nou konnen tan li kwonometre. N ap jis e mande avèk Zo Fegens, e si l gon mo li ta kite pou jèn k ap swiv li yo, paske non sèlman jèn fi e jèn gason k ap swiv li nan pakou ke l genyen. E si w ta gon mo pou ta kite pou yon jèn k ap evolye anndan kominote ayisyèn nan, e se ki mo l ta ka ye? Frè m. Sa l t ap ye efektivman? Bon, konsèy pa m pou lajenès k ap viv Repiblik Dominikèn menm, paske m pa viv Ayiti. Yes. Li enpòtan pou yo pwoteje tèt yo. Paske Sendomeng, li pa fasil. Yes. Sendomeng vrèman difisil. Se youn nan kote, timoun nan te mèt sot Ayiti, li se yon bon timoun depi li vin Sendomeng li gate. Men m pa kont li, e pa li ki ta vle non. Sèl sa w ka di yo, met kapòt. Se jan peyi a ye a. Sa vle di wè, nan moman la, w ap viv Sendomeng, li pa fasil pou w rankontre avèk yon fanm vrèman pou l di w ke l pa gen nèg, pou w kwè sa l ap di w. E pou w jwenn yon nèg tou ki di w li pa gen fanm pou w kwè sa l ap di w. Gen dwa pa gen l anndan kay, men l gen l kanmenm. Ou konprann? Men l ap asepte ke l pran yon lòt pandan l gen youn deja. E pa fòt li. Se jan peyi a ye a. Yo oblije fann tèt yo pou yo viv, y adapte a sistèm peyi a. Ok. W ap konprann sa m di w la? Mwen konsèy pa m pote pou yo, m ta swete yo retire tèt yo ladan. Ok. Paske si yo pa retire tèt yo nan sa a, y ap nan gwo pwoblèm. Ok. Paske li vrèman gon pakèt pyèj ladan. Ebyen, e jan nou tande l la, Zofrekens ba nou pawòl la ti medam, li di nou jere sa, jere tèt nou, jere tout bagay. Bon, awa ki tan pou mesye yo menm? Ki tan bagay pou mesye yo menm? Ok, m pral di pou vakabon yo. Nèg yo konn tout sa k gen nan lari a deja. Ebyen. Medam yo toujou pran pòz yo fòt anpil. E pa vre ditou. Ok. Paske wè nèg la, li toujou ap swiv ou. Pandan w ap pwopoze entelijan tou, fi a, epi l ap aranje l pou ou. Ok. Ou konprann sa m di w la? Ok. Li prè kòmsi moman l poko kraze a. L ap ba w fil, l ap ba w liy. Sa l pa genyen l ap ofri w. Sa m di a, m pa konn si m ap mal pale. Oh, w ap byen, jiska mentnan w ap byen pase. Men medam yo, souvan mwen m konn tande y ap di sa, monchè yon nèg la, mezanmi, sa se chans pa m. Nèg sa di l pral ban m kay, nèg sa pral ban m dènye iPhone nan, bagay sesi sela. Zo Vegas k ap bay bagay nan men konsa. Bon bagay mwen bon life frè, men yo pa konn kou a, yo pa konn kou a, yo pa konn kou a non. Yo konprann paske lè yo gade wè Zo Fegens la nan Yo pa konn kou a freo. Nan pwogram lan la, Zo Fegens mèt tout night club, Zo Fegens pandan raje, ebyen. Zofegens pral ba w 2 machin, atansyon! Non, m p ap bay machin. Non, mwen tout fanm m rankontre m tou di yo sa. M razè. Ok. Men ou pral, gen yon pati w ap mande moun yo pou yo kite planèt tè a paske ou pral bezwen pou mennaj ou viv? M pa fè sa. M toujou razè. Ok. M fè sa, m razè, m razè. Depi m rankontre avèk fanm nan m ap pran ti zo m di w m razè. Ok. M pa janm ofri w bagay pwovoke m. Se Zofegens, Zofegens an plen kòb nou. Ok. M toujou razè. Yeah, se byen sa. E, ebyen, se te avèk nou Zofegens, telespektatè. Se te mwen menm prezantatè pa w, All I Know. Ou te nan All I Know Show. Mèsi paske w te rete w ap swiv nou, rete branche. Tchaw. N ale, n ap tounen pou yon lòt epizòd. Ayy yo.